Mwen di bonjou, bonswa avèk chak grenn Ayisyen ki pral gade videyo sa, kèlkeswa kote ou ye a. Mwen se François Agberto. Mwen se moun Okap. Men kesyon pa m nan. Èske nan 10 a 15 an ankò, Ayiti ap egziste? Nan 10 a 15 an, èske Ayiti ap egziste? Men konsta k fè m di sa. Pou yon peyi ta egziste, fòk ou ka pran swen pitit ou. Premye bagay blan, kolon blan, mete ansanm avèk nèg nou di ki lidè nan peyi nou yo, fè, yo kraze agrikilti kòmanse de 86 a no jou. Dezyèm bagay nèg yo fè, yo kraze edikasyon. Èske w wè gen edikasyon ann Ayiti ankò? Franchman m ka di edikasyon prèske pa egziste. Depi sizyèm ane ansanm avèk reto pa fèt ofisyèl ankò, sa k rele edikasyon l disparèt. Ou pral etone pou yon timoun ki nan sizyèm ane l pa ka ekri non l. Ou wè pa gen edikasyon ankò. Twazyèm rezon k fè m di sa k rele Ayiti a nan 10 a 15 an ankò, li ka pa egziste ankò. Yo kraze kilti nou te genyen an. Yon pakèt bagay nou te genyen, nou pa wè yo ankò, yo disparèt. Nèg yo kraze pwodui lokal sa yo disparèt. Mizik nou te genyen nan peyi nou yo disparèt. Nou fè tout tan nou n ap kopye blan. Men nou pa konprann se yon fason blan kreye pou l fè sa k rele pèp ayisyen pa egziste nan istwa ankò. Blan kreye yon mwayen ansanm avèk pwòp nou menm ankò wi, nèg nou di k lidè yo. Yo divize nou. Lè yo fin divize nou, yo demontre nou pwoblèm nan se lakay nou li ye. Se peyi Dayiti k pa bon. Apre yo ofri nou pati. Tout moun ap pati, tout moun ap pati. M konn poze tèt mwen kesyon, èske si Ayiti jwenn pati, l p ap pati tou? Antouka, m ap tann sa nan yon kòmantè wi. M konnen gen moun ki pral lapide m, men gen moun k ap konprann sa m vle di a. Èske nan 10 an ankò, nan 15 an ankò, Ayiti ap egziste? Paske yo kraze edikasyon k pou fè w yon peyi, yo kraze agrikilti ki pou fè w yon peyi, yo kraze kilti w te genyen an ki pou fè w yon peyi, epi n ap kopye tout sa yo pote ban nou. Nou bliye kote n soti. Nou bliye kote n ta dwe ale. Nou bliye si n soti ann Afrik. Nou bliye si nou se Ayisyen. Tout stil yo pote ban nou, nou pran l. Epi sa w kwè a? Ayisyen an vin pa nan nou ankò. Nou gen yon sèl bagay. Pati. Pati. Paske n di, Ayiti pa bon. Nou di Ayiti pa bon, Ayiti fini. Men n bliye si se menm moun ki di nou Ayiti pa kote pou nou viv, epi yo menm, Ayiti se yon paradi l ye pou nou. Nou menm ki se pitit tè a, Ayiti tounen yon lanfè pou nou. Wa reponn mwen nan yon kòmantè. Èske nan 10 a 15 an Ayiti ap egziste oubyen l p ap egziste? Se te zanmi w François Guiberto, pitit Bondye a, nèg Okap.